Tout moun ki antre nan pwogram Biden nan, e mwen wè lè yo rive nan èpòt la, gon dokiman trè enpòtan pou yo ba yo, m wè gen anpil ki pa gen. Gon papye yo ta dwe ba nou ki rele I-94. I-94 la se yon dokiman ki trè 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 enpòtan lè w antre Ozetazini. Kisa yo rele yon I-94? Yon I-94 se yon arrival oubyen departure document ke yo ba ou lè w vin, lè ou se yon alien visitor. E visitor a vle di yon moun ki pa vin, ki pa abite nan peyi a, lè w antre antanke imigran. Se yon arrival departure record document. A vle di se lè w rive nan èpòt la, ou fin travèse CBP officer a, ou konprann, sa yo rele Custom and Border Protection nan. Se moun sa yo ki pou ba w pase lè w rive nan èpòt la, ki pou poze w kesyon, tout bagay sa yo, ki pou kite w pase. Moun sa yo, lè ou fin pase nan èpòt la, gon dokiman trè, trè, trè enpòtan pou yo ba nou, yo rele I-94. Ok? I-94 la se yon dokiman, imedyatman ke yo apwouve w antre nan peyi a, yo ta dwe atache l avèk paspò a. Nou wè gen anpil Ayisyen ki antre, yo pa ba yo papye sa, yo pa ba yo papye ki rele I-94 la. N ap di w si yo pa ba w papye sa yo rele I-94 la, gen yon bagay senp ou ka fè pou jwenn I-94 la. Ou pa bezwen rele èpòt la, ou pa bezwen al nan tout bagay. Men sa pou fè, si w pa jwenn I-94 la, e w ap bezwen isi, gen yon pakèt papye pou ranpli. I-94 la w ap bezwen, w ap bezwen. Pa egzanp, si w bezwen al lekòl, ou konprann sa m vle di w la, si w bezwen ranpli kat travay la, aplike pou travay la, w ap bezwen I-94 la. Ou konprann? I-94 la se yon dokiman ki trè, trè, trè enpòtan. E kijan w ka fè jwenn I-94 la si yo pa ba ou l nan èpòt la? CBP officer a ta dwe atache dokiman sa a nan paspò w imedyatman ke yo aksepte w antre nan peyi a. Ok, si w pa jwenn li tou, men kisa pou fè. Men kisa pou fè pou jwenn dokiman yo rele I-94 la. I-94 la, ok, w ale sou Google. Ale sou Google, epi tape I-94, kisa yo rele I-94 a? I-94, epi official website. Arive sou li, klike sou li. Lè w fin klike sou dokiman sa a, ok, sou website sa a, men kisa l ap montre w. Ok, men ni. Gade byen pou n wè, mezanmi. Men ni, ou wè sa l make? Li make I-94 official website. W ap wè l ap antre konsa la. Epi li pral mande w pou aksepte term avèk sèvis yo. Term sèvis la. Pa egzanp, pou antre sou website la, fò w dakò pou itilize l pèsonèl ou pa dakò itilize l avèk yon tit komèsyal. Ok? Kounye a, lè w fin antre sou li, epi l ap ba w yon bagay konsa, ok? Lè l fin ba ou l konsa, epi w ap di, w ap acknowledge, epi w ap dakò avè l. Ok? Kounye a la, lè fini, men kote n ap dokiman an, men ni ni. Men kote w wè l make acknowledge, ok? Acknowledge and agree. Pou w antre sou website la, w ap make acknowledge and agree. Ok, fò w dakò, fò w dakò avèk tèm, avèk kondisyon pou w antre sou website la. Ok, lè w fin antre sou li, mezanmi. Kounye a la, li pral vin ba w, website la pral parèt konsa. Gade byen wi sa m montre nou an. Website la pral parèt konsa. W ap wè l make I-94 ladan l, I-94 website. Ou wè l make US Custom and Border Protection. Ok? Alright, gade l byen lè nou antre sou website la. N ap wè gon pati bò isi a la k make menu. Al klike la, klike nan menu an la. Ok. Lè nou fin klike nan menu an, epi l ap ba nou yon pati konsa. Gade byen wi. Men, lè nou fin klike nan menu an, nou wè menu an anlè. Ok, l make home, epi l make apply for a new I-94. Apply for a new I-94. Ou pa klike ladan. Ok, w ap klike nan sa, Get Most Recent I-94. Se sa w ap klike sou li. W ap klike sou Get, ok, Get Most Recent I-94. Se sou papye sa w ap klike. Ok, lè w fin klike sou papye sa, ok, epi l ap vin ba w yon bagay konsa. Ok, lè w fin klike sou Get Most Recent I-94, epi l ap vin ba w yon papye konsa. Gade, men sou sa w te klike a. Gade l anlè nèt la. W ap wè l make Get Most Recent I-94. Lè w fin klike sou li, epi l ap ba w yon fòmilè konsa pou ranpli. L ap ba w yon fòmilè konsa pou ranpli. Yon fòmilè la make, ok, Enter your travel info. W ap make tout travel info yo. Ok, konsa tou lè w antre sou website la, li ka montre w se pa ki mwayen ou te vwayaje. W ap wè l make by sea, oubyen l make land, sa vle di si e atè ou te pase, epi w ap wè yon kote ki make air travel, oubyen air travel, oubyen airport. Ou konprann sa m vle di w la? Lè w rive ladan l, klike ladan l, paske se avyon w te monte. W ap klike ladan l, epi l ap voye w sou fòmilè sa yo, antre tout enfòmasyon sa yo. Ok, sa n te montre nou yo. Epi, gon kote, lè nou antre enfòmasyon an, epi w ap pral make first name. Sa vle di w ap make prenon avan, epi w ap make last name ou, family member name ou. W ap make last name ou, w konprann, ki se signature ou, epi w ap make ki dat ou fèt. Ok, w ap gade ki dat ou fèt. Ok, w ap make ki dat ou fèt. Epi nan ki dat ou fèt la, l ap ba w jou a avan. W ap mete ki jou ou fèt. Ok? N ap kontinye. Lè fin ba w ki jou ou fèt, w ap, sa se enfòmasyon ap antre apati de ou menm. Ok, l ap ba w ki jou ou fèt. Ok, nan men non an, la e non fanmi lan. Epi li mande w ki jou w fèt, epi l ap, w ap di w ki mwa w fèt, epi ki ane. Ou mete ki ane a, epi l ap di w make document number. Sa vle di, ou konnen dokiman w te antre avè l la, se paspò w. W ap pran nimewo paspò a, w ap ekri l ladan l, nan kote l make document number a. W ap ekri paspò w la ladan l. Lè w fin ekri paspò w ladan l, epi l ap make country or citizenship. Sa vle di nan ki peyi, ki nasyonalite ou ye. W ap make, l ap ba w, w ap klike ladan l. Country or citizenship la. W ap klike ladan l nan ti flèch la. Epi l ap ba w tout peyi nèt. Epi w ap chwazi Ayiti. Ok. Lè w fin chwazi Ayiti kounye a, ann ale. Epi, l ap fin chwazi Ayiti, epi gon kote, lè w fin chwazi, men kote n te ye a la a. Ok. Kounye a li ba w Ayiti, kounye a lè w fin rive la a, ok, kounye a la, w ap fè next. Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, w ap fè next. Ok. Lè w fin fè next kounye a, ok, epi, l ap vin ba w I-94 dokiman w t ap chèche. Bezwen mande moun sèvis sa, nou ka fè l pou kont nou. Konprann kòman ou ka pa jwenn I-94. Si w antre nan peyi a ou pa gen I-94, kisa pou fè pou antre sou li? Men ni, se men dokiman I-94 w ap chèche a. Wè, l ap ba w ki, nan, l ap ba w ki record number a, vle di lè w te fèk antre a, gon nimewo CBP officer ap ba ou. Gon nimewo CBP officer ap ba ou, se li menm. Ok, gade l byen. Ok, nou konnen Daniel pa bay manti li menm. Ok, nou pa nan bay manti. N ap ba w verite a, epi n ap di w kijan pou w jwenn li byen fasil. I-94 la. Ok, kounye a l ap make not recent date entry. L ap ba w ki dat ou te antre nan peyi a. Epi l ap di w class of admission. Nan class of admission nan w ap wè l make HHP. Kisa sa vle di? Haitian Humanitarian Program. Sa vle di ou antre nan Haitian Humanitarian Program. Se sa sa vle di HHP a. Ok? Lè nou wè nan klas admisyon a, vle di nan klas sa yo admèt nou antre nan peyi a. HHP. Haitian Humanitarian Program. Sa vle di nan pwogram imaniteryen ayisyen an ou antre. Ok. Epi yo make yo dat ki ke w ap antre, w ap yo kite w pou w antre nan peyi a. W ap wè l make, y ap ba w dat la jiska 2025. Si w antre nan 2023, 2025. Si w antre 2024, 2026. Se pou 2 zan nou konn pwogram nan la. Ou konprann? W ap wè nan lòt moun ki soti nan Meksik yo, yo kite yo pase yo, w ap wè yo menm yo gen klas admisyon yo as DT. DT a vle di se yo mete yo sou pawòl. Se yon, a vle di yo admèt yo sou pawòl. A vle di yo pa menm jan avèk Ayisyen ki antre, ki antre sou pwogram Biden nan. Tout moun ki antre sou pwogram Biden nan, klas admission yo se HHP. Sa sa vle di HHP a? HHP a vle di Haitian Humanitarian Program. A vle di ou antre nan yon pwogram imaniteryen ayisyen. Ok? Se la yo kite yo pase. Se li menm pwogram Biden nan. Ok? Epi w ap wè l make document number a. Ok? Se menm dokiman sa w te antre a ki se nimewo paspò w la. Epi w ap wè l make city of citizenship la, se sa w te antre a. Epi w ap wè l make anba nèt la, li di w print. Kounye a la, w ap prente dokiman an. Epi se konsa w jwenn I-94 w san pwoblèm, san w pa al kouri ap pede rele moun, ou pa al nan okenn ofis. Jan m di nou an, ban m rezime sa m sot di nou an. Ok? Pou m rezime sa m sot di nou an, mezanmi, pou nou jwenn I-94 a, lè nou fin antre nan pwogram Biden nan, CBP officer a ta dwe, lè li kite nou fin pase pou nou antre nan peyi a, li ta dwe ba nou yon papye yo rele I-94, yon dokiman ki trè trè enpòtan isi. Se avè l ou pral ranpli tout sa yo mande w yo pou w jwenn 400 dola la, pou w al ranpli, pou w al nan kat travay, yon seri de bagay pou w antre, w ap bezwen I-94 a. Trè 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 enpòtan. Ok, pou w al lekòl, yon seri de bagay pou w gen aksè avè yo, w ap bezwen I-94 la. E m eksplike nou sou pou nan jwenn I-94 a, men sa pou nou fè. Ale sou Google, make I-94 E tire. 94 official website. Epi ale sou Google, ekri sa. Lè w fin ekri l, l ap voye w dirèkteman sou website, l ap montre w website la. W ap klike sou website la. Lè w fin klike sou website la, epi l ap di w pou w aksepte kondisyon. W ap aksepte kondisyon, w ap di acknowledge and accept. Ou acknowledge, sa vle di ou aksepte kondisyon pou antre sou website la, se avèk ou ka itilize a izaj pèsonèl, se pa yon bagay pou al fè komès avè l. Lè w fin antre sou li, w ap pral sou menu. Lè w fin antre sou menu, li pral ba w plizyè done. Lè l fin ba w plizyè done yo, klike sou check my recent, ok, I-94. Get my most recent I-94. Se sou sa pou klike. Ke m te montre nou talè a, se ladann pou klike, mezanmi. Ok, m pral remontre nou l ankò. Ou konprann? Epi, e samdi, n a fè yon ti pase sou sa ankò. Pou m ka montre nou kijan pou nou jwenn li. Wè li? L ap ba nou, lè nou antre sou menu an, l ap ba nou sa. N ap klike sou Get Most Recent I-94. Sou sa pou nou klike. Lè nou fin klike sou Get Recent I-94 la, ok, li pral voye nou sou yon fòm. N ap ranpli fòm nan, n ap mete non, prenon, ki dat nou fèt, epi n ap mete yon recent document, n ap mete recent document ki se nimewo paspò nou. Lè n fin mete nimewo paspò nou, ok, ki trè, trè, trè enpòtan, lè n fin mete nimewo paspò a, ok, epi n ap fè next. Lè nou fè next, epi l ap montre nou I-94 nou, epi l ap di nou prente l. E, mezanmi, se tout ti enfòmasyon sa m te pote pou. Ok, sa se paj imigrasyon, depi w antre sou Google ou ekri l, se paj legal imigrasyon, depi w antre w ap wè l, e san danje. Epi w parèt la w di get most, yeah, sa, get most recent I-94. Ou vin la, e ou di w aksepte, e ou kontinye. Epi apre sa, kounye a la, ou kontinye desann la, ou mete non, pa egzanp, non pa m se Widner, Widner Daslin, m mete Daslin an la. Epi, ou mete dat de nesans ou, pa egzanp, 2 janvye, e pa egzanp, 86. E la, kounye a ou parèt, ou mete nimewo paspò. Men la, gon ti difikilte anpil moun konn ap jwenn, defwa, e sa k fè yo konn peye moun ki pou fè sa pou yo. Yo mande w nimewo paspò, se vre, men ou gen dwa mete nimewo paspò a, li pa fonksyone avèk nimewo paspò a. Ou kapab mete gon bagay w ap wè yo ba ou, nan nenpòt depi yo lage w, w ap wè yo mete alien number. Si w ta mete nimewo paspò a, li pa fonksyone, mete alien number a, li petèt ap fonksyone. E si pa egzanp li pa ta fonksyone tou, si ou te mete dat e non anvan non fanmi an, w ap fè yon ti envèse l, paske anpil fwa e ajan imigran yo, ajan imigrasyon yo konn fè ti erè sa. Donk, n ap mete alien number a si nimewo paspò a pa ta fonksyone. M ap poze videyo a. Epi la, ou seleksyone peyi ki te fè paspò a. Alò, ou se Ayisyen, pa egzanp, ou mete Ayisyen. On egzanp, sa m ap fè a la, se pa bagay, men se jis pou nou ka wè. E sizanka ou ta mete Ayiti tou, li pa fonksyone, kounye a w ap mete peyi ke ou te fè paspò a. Pa egzanp, men kisa m vle di pa la. Tankou ou se Ayisyen, se vre, men ou te fè paspò a Repiblik Dominikèn, oubyen ou te fè paspò a Brezil, oubyen nenpòt lòt peyi. So kounye a w ap chwazi Brezil oubyen Repiblik Dominikèn, sizanka ou wè Ayiti a pa ta fonksyone. Men nòmal, nòmal, ou mèt fè l konsa. So, kounye a la w pral fè yon ti jwe avè l, si l pa ta fonksyone, pou w jwenn solisyon an. Epi kounye a w pral tou la, ou di next.